Achte. Sa w ap pran la? Kouman w vann ti bagay sa? 74 000 dola. Pou grenn ti bagay sa, 74 000 dola? Ou tande, si w ap achte, achte, si w p ap achte, mete la. Mwen 10 dola m gen. Kòman 10 dola w gen an? Pa manyen m tande, zanman m. Oh, ay di m pa ka manyen si m ap achte? On bagay w ap achte ou. Ale chouchou, 10 dola m gen. W ap bay tande koze! W ap vann mwen li? Grimèl, mete fè la, grimèl, mete fè la. Ale bebe, w ap vann mwen li pa? M ap vann ou non. Ou mèt pran krèm nan, ou mèt pran krèm nan. Mèsi cheri. Ou mèt pran savon tou cheri, tou pran savon. Ti mesye. Mèsi papi. Ah wi, wi. Ti mesye. Cheri, ou pa fè. Ou mèt tou pran papa gen tout yon shampoo. Te m renmen blan m fè blan fon priyè mwen. Ah wi. Mèsi. Ay, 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 mwen fè m mal. Mèt, mèt, mwen te kòrèk la, nèt. Mèsi, papa.